Sa k ap fèt, ou anfòm? Salye w espesyalman k ap gad videyo sa nan lè sa. Menm jan anpil lòt peyi ap fè l, ebyen Brezil mete opòtinite pou yon moun ki Brezil kapab rantre fanmi li alèz, rapid e fasil, san moun nan pa bezwen al depoze, san moun nan pa bezwen al depoze nan anbasad Brezil, al depoze randevou, yon seri de bagay. Nou konnen petèt gen anpil moun ki gen dwa ap imilye Brezil, men aktyèlman la gen anpil moun ki Etazini, ki nan lòt peyi, se pa Brezil yo pase, se pa Chili ke yo pase pou yo kapab rive kote yo rive a. Ebyen, Brezil nan jou ki te 10 avril 2023, Brezil pibliye yon posibilite pou yon moun k ap viv Brezil, ki gen fanmi li Ayiti, li kapab rantre l, li kapab rantre manman l, papa l, li kapab rantre grann li, li kapab rantre yon frè l, yon sè l, li kapab rantre madanm li oubyen pitit li, nenpòt youn nan moun sa yo, fanmi li ki ta Ayiti. Sa vle di ou menm ki ap viv Brezil e ou menm tou ki ap viv Ayiti, ou gen dwa, ou ta renmen rantre, ebyen ou kapab fè kèlkeswa moun ou genyen Brezil oubyen nan peyi a ki fanmi w, li kapab fè pwosesis la pou ou, pou li kapab ede w rantre Brezil. Papye moun yo ap bezwen, pa egzanp, moun ki Ayiti a, se trè senp, papye moun ki Ayiti a ap bezwen, moun ki Ayiti a, l ap bezwen paspò, l ap bezwen gen paspò ki valid, ki pa ekspire. Moun ki Ayiti a, l ap bezwen ak de nesans li oubyen ekstrè dachiv li nòmal. E dirèkteman, l ap bezwen tou sètifika de bonne vie et mœurs, ki pwouve ke li pa gen nan okenn zak malonèt Ayiti. Sa vle di, gen anpil opòtinite pou yon moun kapab vini Brezil aktyèlman la. Se kontakte yon fanmi w oubyen yon pwòch ou, li kapab ede w rive rantre Brezil nan jou k ap vini yo la. Malgre yo gentan lanse sit la pou moun kapab ranpli fòmilè, men yo poko an mach. Yo poko an mach, y ap avize sa lè yo an mach pou moun kapab kòmanse fè demann e ede fanmi yo rantre vin kapab viv Brezil. E gen anpil moun ki rantre tou, apre sa yo kapab chwazi ale kèlkeswa kote nan lòt peyi yo ta renmen ale, menm jan anpil moun ki pase Brezil, Chili, jounen jodi a yo rive rantre Lèzetazini. Gen yon fòmilè ke w dwe ranpli, gen yon pwosesis tou pou ranpli fòmilè voye yo ale. Nan yon lòt videyo, n ap montre w kòman pou ranpli fòmilè, kòman pou fè yon seri de, pou ranpli yon seri de fòmilè ki ap mande w, yon seri de enfòmasyon w ap bezwen bay pou kapab voye demann ou ale. E nan 30 jou, nan 30 jou, ministè de la jistis ap analize dosye w yo. Y ap pran 30 jou, anviwon 30 jou pou analize dosye w yo. Epi apre, y ap ekri moun nan sou imèl. Epi moun nan pral dèyè sèlman al Ayiti nan anbasad Brezil la, al chèche viza. Sa vle di moun nan pa gen anyen l pral fè, pral nan depoze anyen. Sèlman y ap, lè tout bagay konfime, moun ki fil pou ou a, ranpli pou ou a, tout bagay li konfime, y ap bezwen, moun ki Ayiti ap bezwen al Ayiti e pran viza l kòrèkteman. E moun nan lè l rantre nan peyi a, lè moun nan rantre nan peyi a, e si moun ayisyen k ap viv nan peyi a ki rantre, moun nan te gen yon rezidans 10 an, se menm rezidans 10 an sa y ap bay moun nan. Si l te gen yon rezidans 2 zan, se menm rezidans sa y ap bay moun ke l rantre a. Sa vle di, degaje nou kèlkeswa moun, ou menm k ap gad videyo sa, si w ta gen yon pwòch ou, yon moun ki Brezil, ki ta, ou ta renmen vin rantre Brezil vin viv, ebyen, ou kapab kontakte li e ede l pou li kapab ranpli pou ou, e ou menm ou te kapab rantre, kite Ayiti, rantre viv Brezil, si w ta renmen viv Brezil. Sa vle di se yon bòn nouvèl, se yon bon enfòmasyon, e ou gen pou, nan yon lòt videyo, n ap montre w kòman ou kapab ranpli fòm, yon seri de enfòmasyon y ap mande w, kòman pou w fè l, pou w kapab dirèkteman rantre vin viv Brezil. E moun k ap antou la tou, n ap fè videyo kòman w kapab wè, kòman w kapab ranpli fòmilè, kòman tout detay ki gen nan fòmilè. ke ou dwe voye ale. Dakò? Se enfòmasyon sa yo ke nou t ap pataje avèk ou. E n ap kwaze pou yon lòt videyo pou nou montre w kòman ou kapab ranpli fòmilè pou fè demann lan, pou kapab ranpli pou moun ou gen pou Ayiti a. N ap kwaze pou yon lòt videyo. Si w te aprann yon bagay, pataje l avèk yon zanmi w, yon pwòch ou, pataje l avèk yon fanmi w, li kapab gen enfòmasyon sa yo e prepare l pou kapab rantre vin viv Brezil. N ap kwaze pou yon lòt videyo. Tchaw!